konnen mwen. Il konnen tout sa mwen bezwen. Bonjour, bonsoir tout le monde. Que Dieu vous bénisse abondamment. Pastè Charles Miraldo li vini wè ou maten an, kòm alòdinè, pou n vin konseye ou. E jodi a, nou vin a pale ak legliz de Jezi Kris lan, pou n vin rekonfòte, pou n di w bon kouraj. Depi ou konsyan ke se kretyen ou ye vre, depi ou konsyan ke ou se yon pastè serye, ou pa nan maji, ou pa nan masonlòj, ou pa nan omoseksyèl, ou pa pran legliz pou fè lajan, ou pa pran legliz pou fè biznis. M vin ankouraje w kenbe fèm. Labib li di nan Matye 16 vèsè 18, li di, Et moi, je te dis, tu es Pierre, et que sur cette pierre je bâtirai mon église, et que les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Legliz se pa yon mens afè, se la gloire de Dieu sur la terre. Legliz se bagay ki bay dyab pwoblèm sou latè a, ki anpeche, ki fè Satan ap fonksyone a vitès redwi sou latè. Legliz se bagay ki fè antikris lan li pa ka bouje, li pa ka fonksyone nan dimansyon ke li menm li gen, nan kapasite ke li genyen, paske legliz li se yon, kòm ta di sa, yon blokaj, yon blokis pou Satan le dyab. E se sa k fè lè w wè ou gen chans ou se legliz, ou se pitit Bondye, ou te dwe gade sa gwo, paske ou bay mond satanik lan pwoblèm. Donk, m vin ankouraje w pou m di w kenbe fèm, menm si gen pèsekisyon. Menm si legliz la dan lansanm li ta pèsekite. Paske gen bagay m kòmanse ap tande, mwen, je ne suis pas ébranlé. Paske m se pitit Bondye. Labib di, menm les portes du séjour des morts, ne prévaudront point contre elle, contre l'église de Jésus-Christ. Donk, sa vle di, ou gen enterè pou w pa pè, ou gen enterè pou w pa enkyete, ou gen enterè pou w pa kriye, ou gen enterè pou w pa chite, ou gen enterè pou w pa abandone, ou gen enterè pou w fè fas ak reyalite sa l ye a, paske tout sa Bondye pèmèt rive, rive oubyen rive legliz lan, li gen kontwòl li. Se paske li menm li vle, paske legliz lan se pou Jezi Kris, li di, je bâtirai mon église. Malè a nèg k ap fè afè yo avèk legliz Jezi Kris. La Jezi Kris di, je bâtirai mon église. Tout nèg ki konprann legliz la se legliz Jezi Kris li ye. Nou dwe avanse, mesye. Avanse, avanse, mèdam. Tout moun ki konnen se afè Jezi Kris yo ye. Nou pa bezwen pè. Kèlkeswa sa k ta vini an, kèlkeswa sa k ta rive a. Jezi di, menm les portes du séjour des morts, le sang de Jésus-Christ ki bay nesans avèk legliz lan, la mort de Jésus-Christ, la résurrection de Jésus-Christ, et le Saint-Esprit k ap veye l, k ap kontwole l. Ou panse gen nèg sou latè ki fò ke Sentespri, ki pwisan ke Sentespri? Donk, nou pa gen rezon pou n enkyete. Nou pa gen rezon pou n abandone. Nou pa gen rezon pou n chite. Nou pa gen rezon pou n pale mal. Nou pa gen rezon pou n plenyen. Rete kay Bondye. E m ba w garanti, tu seras plus que vainqueur. Deja, nous sommes plus que vainqueurs. Men gen bagay ki poko eksteryorize, gen bagay ki poko vizib, ki poko palpab. Men avan lontan, si w rete fidèl a Bondye e kwè ke ou se legliz, pa gen anyen, pa gen pyès van ki ka deplase w kote w ye a, pa gen pyès tanpèt, pa gen pyès pèsekisyon, pa gen anyen menm ki ka fè w anyen si Bondye pa bay pèmisyon an. Tu verras la gloire de Dieu. Shalom, Bondye beni n. Rete fèm kay Bondye. Pastè Charles Miraldo nan konsèy sa. Sonje w se legliz e fè Bondye konfyans. Salye w kèlkeswa kote w ye a. Ke Bondye beni w. M deklare Bondye fè w rete fidèl e fè w rete fèm inebranlab pou enmi an dan l kase lè l vin eseye mòde w. Bondye beni w.